Dè ke nou aksyone sa, dè ke nou aksyone, epi gon limyè vè la. Sa vle di imedyatman m tande sa, m ap annik peze levye sa, epi boom! L ap eksploze. Donk, depi m konn sa, men si m vle tou m gen dwa mete yon kamera k ap ka vire 360 degre nan alantou yo la, pou m ka konnen èske se yon Ayisyen k ap pase, èske se yon etranje k ap pase. Men nou konnen se dezyèm pati min nan, nou pa mete l. Epi tou, depi m aksyone sa, boom! L ap eksploze paske sa se yon min li ye. Nou kache l, moun pa sipoze konn kot sa ye. Men se yon jwèt, se pa bagay tout bon. Men sèl sa m ka di nou, tout, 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 prèske tout peyi yo ki vrèman ap evolye, yo gen jan de dispozitif sa yo. Kounyela, youn nan bagay ki vin pase nan tèt mwen, m di, shit! Sa, sa vle di sa, depi ke alam nan deklanche, depi ke alam nan deklanche, alèd de chalè k ap soti nan reyaktè avyon an, sa k ap vin pase kounyela, nou kapab toujou tire yon misil, e misil lan li menm, li gen devwa pou l swiv kote ke chalè lan li menm li ye a. Sa vle di sa, se li menm k ap bòd la, se ladan misil lan ap soti an. Sa vle di nou fin nou tire misil lan, ke misil lan li menm, li gen pou l swiv, kòman m ta di sa la, li gen pou l swiv sa k fè, sa k fè sa bay alam nan. Sa vle di se kòmsi m ta di w chalè a reprezante moun nan ki ap pile sa a. Èske n konprann? Wè video sa pataje l pataje l. Wè nan nouvèl Ayiti a nap gen bezwen misye man. Yo misye twò fò man.